Byenvini nan Podkle, yon pòdkas Kle lanse pou fòme, enspire, epi akonpaye jenès ayisyen an nan avanti antreprenarya li. Chak mwa, vin swiv yon konvèzasyon enteresan ak yon moun ki gen eksperyans, k ap pataje konesans pou ede w grandi, reflechi, epi aji. Antreprenarya, lidèchip, angajman sosyal, devlopman pèsonèl, n ap pale tout bagay san filtè. Branche Podkle pou aprann, jwenn enspirasyon, epi transfòme tèt ou ak kominote w. Ou pare? Vin dekouvri sekrè ki genyen nan fè kola. Gade oswa koute Podkle sou YouTube, Spotify, epi swiv nou sou Facebook ak Instagram. Abòne kounye a pou w ka fè pati bèl kominote sa. Hello, hello tout moun, mwen espere nou anfòm. Se yon plezi pou mwen jodi an, pou mwen fè pati Podkle, ki se yon inisyativ ke Kle Ayiti mete sou pye pou pataje eksperyans avèk jèn yo, pou moun vin pataje temwanyaj yo, vin aprann de lòt moun. Donk, mwen menm, mwen se Lescarmel Durand, m ap travay nan CEDEL Haïti, mwen se direktris dè operasyon nan CEDEL Haïti. CEDEL Haïti se Centre d'entrepreneurship et de leadership en Haïti. Nou travay bò kote pa nou avèk dè antreprenè, men jodi a m pa la pou CEDEL. Mwen la avèk sou plato a Melissa. Jodi a nou pral pale de yon bèl sijè ki se leadership au féminin. Nou pral pale de defi, de chwa, de enpak, e pa rapò a jan peyi a ye, sitiyasyon an ki konplike, nou gen de medam ki still ap pwodui, ki still ap avanse, ki ap kreye. Donk, nou gen Melissa avèk nou, m ap ba li yon ti tan pou li pale nou de li, pou li di nou kijan li rele, kisa l ap regle, ki kote l te etidye. Melissa, m santi m pale twòp, ale non. Ba nou yon ti bagay. Ok, Miss Carmel. Ebyen, m ap entwodui tèt mwen. Mwen se Melissa Jeanty. Mwen se fondatris Kayasa. Nou se yon ajans de marketing e nou gen egalman Kayasa Haïti ki se yon maison de création kote ke nou gen espas de travay e espas de kreyasyon nan Delmas. E donk, se an gwo, yon ti pati nan sa m fè an jeneral. E si w anvi di nou ki lòt bagay ke w fè? Paske ou gen espas k ap pale de kreyativite, sa vle di ou nan domèn nan. Wi. Ba nou yon ti bagay anplis. Wi, mwen kòmanse, m te ka di karyè mwen antanke fotograf e designer, graphic designer, web designer. Epi, donk m kòmanse an freelance e m toujou renmen fotografi tou avèk videyo, donk, e sa se pati kreyatif pèsonèl mwen, m te ka di, kreye kontni sou rezo, etsetera. Yeah, donk m toujou ap, m panse kreye an jeneral se yon bagay ki vin natirèl pou mwen ke m vle fè. Si yon jou, pa egzanp, m pa ta kreye, m konnen, ah, mantal la pa fin ok, paske pa fin twò la. Fòk Melissa fè yon bagay jodi a kanmenm. Bon bagay, bon bagay. E, kisa w panse ke jodi an nou pral pataje oubyen nan sa nou pataje, kisa w panse ke moun yo pral aprann? Oubyen kisa w vle ke yo kenbe? M panse si yon bagay m ta swete yon moun soti avèk li aprè epizòd, aprè yo tande oubyen yo gade epizòd sa, se vrèman ke yo santi ankouraje, ke yo santi ke yo pa pou kont yo, si yo gen de rèv, yo gen de pwojè yo vle akonpli, ke yo pa pou kont yo, ke gen lòt moun ki ap avanse tou. Anpil fwa nan peyi an, jan ke sikonstans yo ye, ni fè ke nou santi kòmsi nou an standby. Men gen anpil moun tou ki, malgre tout blokaj yo, ki ap kontinye avanse. Donk, m espere ke apati de konvèsasyon sa, e sa nou va di ke y ap ankouraje pou yo avanse. Bon bagay. Kayasa, poukisa nan moman sa a menm? Bòn kesyon. Wi, se yon bòn kesyon. Non sèlman sa, se yon kesyon anpil moun poze m tou. Poukisa? Kòmsi, n ap viv Ayiti, ok? Nou konn sa k ap pase, nou, se pa nan fim ke nou ye. Ou te mèt di l, m santi, se kòmsi m ta fou. Sa kòmanse. Vwala, se ke yo, sa k nan tèt ou? Sa k pase? Èske se ou twò jèn oubyen ou pa konprann kèk bagay? Kisa l ye? Poukisa se nan moman sa? Alò, pou plis de kontèks, nou, mwen kòmanse biznis, e, alò, nou vin re fè yon rebranding kote ke nou vin rele Karasa, men nou te kòmanse byen avan, e sitou avèk ajans marketing nou an. Epi, kounye a lè ke nou vin nan ap fè rebranding nan, lè ke non an vin vini, paske pandan yon bon ti tan nou te sou yon lòt non, e pandan 3 zan, m t ap chèche yon non, paske m te vle yon non ki espesyal pou antrepriz lan. M ap chèche yon non, m ap priye pou yon non, non an pa ka vini, 3 zan pase konsa. Epi finalman, lè non an vini, non an vini avèk vizyon yon bagay ki pi gran, yon misyon ki pi laj ke mwen menm, ke sa ke nou ta fè a. Donk, lè l vini, m te just santi ke fòk mwen avanse. Si m pa avanse, se kòmsi m ap dezobeyi. Pou mwen, antanke kretyèn, kòmsi lè Bondye montre m yon bagay, epi m just pa fè l, sa se, m konnen se mwen k ap regrèt li. Donk, ou sape yon otorite divin. Yes. Donk, m konnen ke se te yon bagay ki t ap difisil, men an menm tan tou, m te konnen ke se yon bagay fòk vizyon te twò klè, bagay yo te twò vin twò klè, m te tann twòp pou m jwenn kisa ki next step la pou ke m pa ta avanse lè ke finalman li vin jwenn mwen. Donk, konbyen moun ou gen nan ekip ou? Kòmsi ki nan Kayasa? Ok. Nan ajans marketing nan, nou pratikman 3. Epi gen 2, alò 3 lòt ki Kayasa espesifikman. Ok, sa vle di nou kapab di yo 6. Wi, nou 6. Èske kòm ou fè foto, pa vre? Èske ou gen moun kòmsi lè ou pral fè foto ki akonpanye ou, ki fè set-up avè ou, et cetera, oubyen ou pou kont ou? Lè nou, sa ap depann de pwojè a. E, pa egzanp, lòt jou an, nou te gen yon kliyan nou, nou t ap fè kreyasyon kontni pou li. Donk, se youn nan manm nan ekip lan ki te jere pwojè sa. Ok, ok. E, men tou, depandan si pa egzanp nou pral nan shoot, youn nan bagay tou ke mwen kwè ladan, just paske nou yon ekip, sa vle di ke nou pa kolabore avèk lòt fotograf, lòt freelancer, et cetera. E se konsa ke nou te kòmanse tou. Donk, gen anpil kreyatè e freelancer ke mwen vin, ke mwen vin ap kolabore au fil du temps. E se akoz de, se gras avèk kolaborasyon sa yo ke nou vin e kapab sèvi kliyan nou. Ok, si n ap pale de apwòch kòm nòmalman kounye a w ap kolabore avèk lòt moun, se ou menm ki apwoche yo oubyen ou voye lòt moun al pale pou ou? An jeneral, se mwen ki apwoche yo. Ok, dezyèm kesyon an pral vini la. On ti pitit wotè sa, fi, apwoche m ap pale m de biznis, kòmsi, kòman sa konn ye? Kòman feedback la ye? Èske moun nan pran l a bra ouvè? Èske li gen ti dout? Kòmsi kijan sa ye? An jeneral, m ka di lè m ap apwoche yon moun, mwen gentan wè travay moun nan, nou gentan gen konvèsasyon, petèt li apresye travay mwen, mwen apresye travay li. Donk, gen yon respè mityèl ki gentan etabli anvan ke nou pale de biznis. Si nou rive kolabore e fè yon travay ansanm, pa egzanp, travay pou yon kliyan sou yon pwojè ansanm, good. Si sa pa fèt tou, men nou relasyon e dinamik de respè an li gentan etabli, li rive konprann sa ke m ap fè, li renmen travay ke m ap fè a, mwen menm tou, mwen apresye travay li. Donk, e anpil fwa tou nan domèn sa, sitou ke mache a pa osi laj an Ayiti, anpil fwa ou gen moun ki gen tandans kòmsi, ah, m p ap montre tèl moun m apresye tèl travay li, oubyen m pa vle, paske pa gen si gon pwojè, se mwen k pou jwenn li, et cetera. M pa kwè nan sa e mwen gen privilèj pou mwen konekte avèk anpil moun ki pa kwè konsa tou, ki pa wè l konsa tou, ki kwè nan kolaborasyon. Donk, an jeneral, se moun sa yo, nou end up kolabore de tout fason, nou wè bagay yo menm jan, donk sa vin fè ke kolaborasyon an byen pase. Li pi evidan. Ya, bon, wi, m rete kwè ke pou fè kolaborasyon avèk yon moun, fòk gon enèji ki pase. Fòk omwen nou gen menm valè, fòk omwen youn respekte lòt, li vrèman enpòtan. E sitou ke nou pa bliye, dè ke w ap travay avèk de moun ki literalman nan sèks opoze a, dèfwa li bay ti panik, nou pa bay manti sou sa. Ya. Men, gon videyo, m konnen ke mwen pale sa avè w deja, Gon videyo ke w mete sou Instagram ou ki di ke tèt ou di, Melissa, tèt ou di! Lè yo pale avè w, ou pa tande. Donk, m rete kwè te gon pòsyon moun ki di w, ki bagay al ouvè biznis Ayiti sa, fè bagay kay a sa, etsetera, ke l p ap mache. Kòman w te pran feedback sa yo? Paske mwen konnen, etan jèn, si w vle fè yon bagay, ou vle avanse fè yon bagay, w ap atann aske gen moun ki back up ou, ki di w, ok, m la avè w, ann avanse, ok, n ap chèche pa ki mwayen, goch, dwat, kijan pou nou pi byen fè sa, etsetera. Men, m si ke ou jwenn lòt pòsyon an tou ki di w, pa al gaspiye lajan, pa al fè kalite bagay sa, ou pral pèdi tan, talè mèt peyi pase pran l, talè sesi, talè sela. Kòman yon moun tèti tankou w, ok? Yes. Pran feedback sa yo, kòman w te santi w? M panse youn nan premye bagay yo se, e an jeneral m renmen pale de sa, les cercles d'amis, les cercles de confiance. E gen premye ti sèk nou, se mwen menm avèk Bondye. Depi nou akòde nou. Nou fin dakò. Ok, ann ale. De pwochen sèk lan, se zanmi, fanmi. Men pa just paske ou zanmi ou fanmi, men de moun m konnen m ka vini mande konsèy, m konnen se de moun k ap back up mwen, m konnen se de moun ki they have my back, jan yo di l lan. E m vrèman rekonesan paske gen anpil moun ke Bondye just mete sou wout mwen. Gen anpil zanmi, ou konnen jan peyi an ye, gen anpil zanmi ki ale, ki kite peyi an, oubyen relasyon yo vin long distance, etc. Donk, pafwa li konn difisil pou ou retwouve kominote w, moun, kòmsi moun ki la avè w, k ap vrèman, k ap sipòte w, k ap back ou. Pa just avèk lè mo non, men ki ka vini, yo vini jodi an, yo ba w yon ti akolad, gen de fwa, lè w dekouraje, etc., ki ka ba w prezans lan an swa. Donk, m te vrèman, m vrèman rekonesan paske Bondye just voye plizyè moun konsa. E swa de zanmi ki ap fè biznis tou, donk, swa yo pi lwen nan wout oubyen nan pakou biznis yo, oubyen yo fèk ap, oubyen y ap kòmanse yon bagay pandan ke mwen m ap kòmanse, donk n ap plenyen ansanm, n ap ankouraje youn lòt, n ap di ok, ann avanse, n ap pale, n ap gade sou Pinterest, n ap gade sou Instagram, n ap gade enspirasyon, n ap ankouraje youn lòt, n ap al vizite chantye youn lòt, etc. Donk, jan de zanmi sa yo, etc. Epi fanmi, manman m ak papa m, ki vrèman, yo toujou depi, mindset yo te toujou, ok, depi w konn sa w ap fè a, ok, nou la. Depi w pran desizyon, ok, nou la avè w, etc. Donk, sa yo se premye gwoup la. Of course, ke se swa paran oubyen lòt moun, ap toujou gen, ah, peyi an, jan peyi an ye, èske w si, èske gen lòt plan, oubyen èske w pa ta fè tèl lòt bagay, etc. E of course, epi gen lòt moun yo tou, pa egzanp, si w ta pataje plan, epi k ap di, oh, èske w si, etc. An jeneral, m pa yon moun ki, petèt sa k te ede m tou, se ke, e petèt sa te ka yon konsèy tou, se pa nesesèman a tout moun pou just di plan w, sitou lè w ap konstwi. Lè bagay lan fin fini, ok, ou ka di, voilà ce que j'ai fait. Kounya si y ap di w, si, tout lajan sa depanse, tout sa, ok, sa se yo. Men lè w ap konstwi, ou konn kiyès pou mete nan bòd ou. E ki pa nesesèman de moun ki ap sèlman di w wi, paske fò w tande konsèy tou, ki ap di w, si w ap fè tèl bagay, panse a tèl bagay, panse a tèl bagay, men se pa de moun ki ap just dekouraje w pandan w bloke w pandan ou poko menm kòmanse. Donk, sa se youn nan bagay m panse ki te bon nan demach sa. Nan demach sa. E jan m di w nan kesyon tèt yo, petèt si son defo, son kalite, men sa te vrèman ede m paske gen de sitiyasyon kote w rive, si w pa vrèman fokis sou sa w vle fè a, l ap dekourajan. L ap dekourajan. Pa menm moun nan, just peyi an swa, kounya rive avèk moun e relasyon imèn, kòb, tout challenge ki ka vini nan kreye yon bagay. Se literalman sa antreprenarya gen ladan l tou. Se ke fòk ou se yon risk taker, fòk ou pare ke oblije pèdi, fòk ou aprann jere tout sa ap rele kou d'opòtinite yo, Ya, m konnen ke li kapab trè konplike. Men, ann fè yon ti bak. Èske sa te rive deja ke petèt ou te gon anplwa avan ke w rive nan pati otonomi an? Kòmsi pou travay a tèt ou kounye a. Èske o depa ou te konn travay? Yes. Donk, petèt sa ka ede tou pou m tou pataje, montre tout zigzag yo. Ba nou ti wout yo, silteplè. Ti wout la. Ou mèt ba nou, tanpri. Ti wout dekoupe yo, etsetera. Ok. Donk, jan mwen di an, mwen, lè, pandan m te lekòl, m ap fè etid inivèsitè, m t ap fè freelance tou. Ok. Epi se nan sa m vin vrèman. Men m pa t al lekòl pou sa espesifikman, men m te vin dekouvri yon pasyon pou li, epi m kòmanse ap fè freelance, videyo, foto, e design. Epi de freelance, toujou al lekòl, apre sa, apre lekòl, m travay, pandan m ap travay tou, m ap fè freelance. Donk, kòmsi aspè freelance la avèk travay la, li te toujou, kòmsi li, pandan yon bon ti tan, se sa ke m t ap fè. Ok, li te an paralèl. An paralèl. Ke se swa travay, epi apre mwen te vin retounen Ayiti, travay toujou freelance akote, an paralèl, epi answit m te vin repati ankò pou fè master m, toujou freelance an paralèl, epi byen si de freelance, apre sa lè m te vin retounen, m te fè yon ti tan kote ke m pa t nesesèman, mwen te vle eseye fè freelance avèk biznis kòmsi full time, m te fè sa pandan yon ti tan. Apre sa, m te vin ap travay epi ap fè biznis an menm tan epi jongle lè de jiskaske nou la jodi a kote ke m ap fè tranzisyon pou fè biznis. Ok. Si n ap pale de travay, sa vle di ke w te gen yon siperyè? Wi. Se te yon fi oubyen yon gason? E nan diferan sikonstans, mwen travay avèk fi, mwen travay avèk gason. Kòman dinamik lan te ye, le fèt ke ou menm ou te anplwaye, pou dinamik ke ou rive kreye kounye a nan kay a sa, ke se ou menm ki bòs la. Se la n bezwen, se la n bezwen rive. Kòmsi, kòman èske yo te trete w? Se de chapo diferan. Yeah. Kòman èske yo te trete w, ou te anplwaye, ou t ap swiv lòd bagay sa yo, kounye a, se ou menm ki bòs la, k ap di dwat goch, dwat goch, kòmsi. Fè ti tranzisyon an pou nou. Nou bezwen konnen. Tanpri. Lè w ap travay, gon chapo ou mete, epi lè ou responsab, ou nan yon pozisyon leadership, gon lòt chapo w ap mete. M pa manti, kòmsi, m panse youn nan bagay ki, nan sans li ede m, youn nan bagay ki vrèman enfliyanse m te ka di stil de leadership mwen, avèk ekip mwen, etsetera, se eksperyans ke m fè antanke anplwaye e antanke yon moun ki anba yon sipèvizè. E sitou nan domèn kreyatif la, paske mwen te travay nan market, donk se toujou nan marketing e kominikasyon. Donk, kijan pou m bay feedback a ekip mwen pa rapò avèk travay ke yo fè, e kijan pou m, sou kisa pou m delege, sou kisa pou m Sitou lè w ka fè travay lan tou, kounye a pou delege, ou konn kisa pou delege, kisa pou kite, nan ki marge d'autonomie pou bay ekip ou, etsetera. Tout sa yo, se eksperyans nan travay lan ki vrèman ede montre m, ok, men kijan mwen menm mwen ta renmen, men kijan de lidè mwen menm mwen ta renmen ye. Youn nan bagay, pa egzanp, toujou nan kesyon delege a, youn nan bagay ke m aprann fè avèk le tan, se ke si, pa egzanp, nou gen yon pwojè pou yon kliyan, dizon, li ka yon videyo, li ka yon kanpay sou rezo sosyo, li ka, kèlkeswa, yon sit wèb ou autre. Si n ap fè yon bagay pou kliyan, wòl mwen antanke lidè se bay direktiv, di men kisa kliyan ta renmen, make sure ke sa ke atant kliyan yo ke nou respekte yo. Kounye a, jan ke yo pral fè l la, li te pran mwen ti tan pou mwen konnen, ok, stil pa w, Melissa, pa vle di ke se stil lòt moun. Jan ke yon moun pral abòde travay la, se pa menm jan ke. Donk, kapab vrèman step back epi kite yo, kite kreyativite yo ale, epi just sipèvize ke sa atant yo e vizyon ke nou gen an ke li ateri. Sa te, se de bagay ke mwen aprann pandan ke, an menm tan ke, pandan ke mwen nan sitiyasyon kote ke m gen sipèvizè e ke m ap kolabore avèk yo. An menm tan tou, mwen aprann kapab yon bon anplwaye paske mwen te nan yon pozisyon leadership tou. Paske pou ka yon bon anplwaye, youn nan ba, e gen anpil moun ki rate sa tou, pa egzanp, ou gen yon sipèvizè, fò w ka respekte yerachi an. Gen de bagay ou, fò w ka antisipe bezwen e sipèvizè, e fò w ka e kapab fè sa, se yon skill pou devlope. Yon talan li ye, wi. Kòmsi youn nan bagay m pi renmen, se, lè m di m pi renmen, bon, yo vin depann de mwen tou nan sans sa, men se kòmsi si bòs mwen di, ok, men sa m bezwen tèl bagay, li poko fin reponn, m gentan konn kote bagay la ye, m voye floup, epi l di, ah, ok, mèsi, bye bye. That's it, paske mwen konnen kijan ke, antanke lidè, kijan sa enpòtan pou gen yon moun ke ou ka fè konfyans nan ekip ou. Donk mwen menm, mwen eseye vin yon moun de konfyans tou. Bon, avèk, bon, jan yo leve m epi jan ke, bon, mindset mwen m te ka di, ki fè ke kòmsi sa vin yon valè ke mwen menm mwen mete nan travay m. Donk, youn enfliyanse lòt, m te ka di. Toutafè. Toutafè. Nan aspè delege a, m gen pwoblèm sa tou. Paske, anfèt, li mye kounye a. Paske m te gen difikilte pou m fè lòt moun nan konfyans. Se pa kòmsi m konnen ke l p ap fè travay la non, men li p ap sanble a travay pa m. Se p ap rezilta pa m, se p ap stil pa m, se p ap metòd pa m, e m p ap fè l nan vitès pa m. Donk, m pa kontan, m pa kontan, men mwen, m ka di, m trè rekonesan ke m vrèman gen yon ekip ke m ka fè konfyans. E yo menm tou, yo chèche mete sa lakay mwen. Yo di m, ok, Les Carmel, nou dakò, ou gen anpil presyon, etsetera, ou pa pou kont ou. Ok, paske m ka pare pou m fè tout bagay, m prèske fè tout travay ke m gen pou m fè nan semèn nan 3 jou. Nice. E bòs mwen konn sa. Yes. E anplis de sa, wi, se vre, m gen bòs mwen pou ke m reponn avè l, etsetera, men m ap dirije tout rès ekip la. Dèfwa, m oblije tèlman ap jere presyon ke l ap ban mwen pou m pa transfere l ba yo, paske m twouve ke se enjis de faire ça aux gens. Donk, m toujou vrèman trè jere sa pou m pa ba yo nivo chalè m ap pran an, m on ti jan disipe l on ti kras, m kite l nan biwo a, epi m al fè on ti nan biwo pa yo a. M di, ok, jodi a n pral travay sou tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, nou bezwen tèl lè, tèl lè, tèl lè, kiyès ki ka pi alèz nan sa, kiyès ki ka fè sa, mwen menm m ap jere tèl bagay. Ça m'a pris du temps. Donk, m konprann nan pati kreyativite, ou t ap renmen ke sa y ap ofri w la trè sanble avèk Mélissa Jeanty, men non, paske anplwaye w yo pa rele Mélissa Jeanty, e sa mande anpil efò. E sa menm mande pou rive nan pwen pou devlope anpil anpati tou, e respè anvè lòt moun nan. Paske ou pa vle dekouraje yo tou. Se sa. Paske yon ekip ki dekouraje li p ap travay. Se sa, paske pa bliye w ap peye moun nan paske ou fè l konfyans e ke ou konnen ke l ka fè travay la. Donk, baryè la kase l. Kase l, bay moun nan chans li omwen pou l montre w valè l genyen ki fè ke w ap peye l chak mwa. Paske pou ki rezon w ap peye yon moun chak mwa? Finalman, se ou menm k ap fè travay la pou li. Pa peye l, voye l ale, kite l al pran chans li yon lòt kote. Mwen konnen ke li vrèman difisil, sitou lè se fi ki o kòmand, paske yo gen tandans ap wè nou yon ti jan fèb, yon ti jan twò kè, kòmsi nou gen twòp anpati, twòp senpati, nou pa mal pou nou kriye, nou sesi, nou sela. Mwen rive planifye travay CEDEL an fonksyon de sa m konnen sou tout anplwaye m yo. Tankou si gen yon fòmasyon ki pou fèt an wikenn, m di, wikenn sa a se fèt tèl moun e tèl moun enpòtan pou fòmasyon sa a, on peut pas faire ça nan peryòd sa a. Mwen voye l pou lòt peryòd. Oh, tèl moun se anivèsè maryaj li, non, li pa posib. Mwen menm sonje dat de moun kòmsi ki gen manman oubyen papa yo mouri. M di non, nan tèl peryòd, moun nan pa alèz, li twò tris nan peryòd sa, se yon peryòd ki memorab pou li. Wi, se vre, un peu d'activité te ka kenbe l okipe, men mwen menm se yon moun lè m, kòmsi lè dat sa yo rive nan lavi m, m anvi ret pou kò m. Sa vle di m jije ke lòt moun nan ka anvi ret pou kò l tou, se pa le moman pou w ap ba l aktivite e travay pou l fè. Yo jije ke atitid sa yo se atitid de fèb kòm fi e ke yon gason pa t ap kòmsi pran tout tan sa pou l konnen ok manman entèl te mouri nan tèl peryòd, papa entèl te mouri nan tèl peryòd, oh tèl lè se fèt entèl l ap pran konje. Tankou mwen menm, je prends congé pour mon anniversaire depuis lè m ap fè staj. Je prends toute la semaine. M konnen ke a lepòk, Yo pa peye w nan moman ke w pran konje. M te konn di anplwayè mwen yo, nou mèt retire sa sou salè m. Je ne travaille pas pour mon anniversaire. Sa rive yon sèl fwa nan ane a. M pa kwè biznis ap pran dife si m pa vini. Donk non, je travaille pas pour mon anniversaire. Au fur et à mesure, yo vin konprann sa. Yo konnen depi fèt mwen va rive, Estramel p ap la. Non, Estramel p ap la. Et je prends toute la semaine. E se yon gwo bagay ou di tou, wi. Non sèlman, e n ap retounen sou sa w vle rive sou li an, men le fait que, que ce soit en tant que, e se youn nan bagay tou, just for, leadership pa gen anyen a vwa avèk pozisyon w genyen. Ou ka yon lidè, men ou gen yon bòs, oubyen ou gen yon bòs ki gen yon bòs, ou gen yon bòs, oubyen ou anba, m te ka di piramid la. Sa pa chanje leadership e kapasite leadership ou. Kapab di ke non, pou fèt mwen, mwen p ap travay, se yon gwo aspè nan leadership, kapab kanpe sou yon valè oubyen yon konviksyon ke w genyen. Sa se yon gwo bagay ke w di. M aprann yo sa nan travay la, pou yo pa travay jou fèt yo. M aprann yo sa. Yo pa fè bagay sa ankò. Yo pa fè bagay sa ankò. Fèt nou se yon fwa nan ane a. Se enpòtan pou fanmi n fete a zanmi. Ekout, ou pase plis tan nan travay ke avèk fanmi w. Nou pa bay tèt nou manti sou sa. Jou sa a, pran l pou ou. Mwen, m toujou di, je prends le jour d'avant pour mieux planifier. Le jour J, parce que c'est ma fête. Le jour d'après, si j'ai une gueule de bois. Paske m pa konn kijan fèt la ap pase, ok? Donk, pa mande m vin travay le lendemain. E pou jere sa, je prends toute la semaine. Ou pa wè m menm. Ou ka rele m, bon, ok, si m wè telefòn nan, m a reponn. Men sinon, pou ma fête, non. An jeneral, se jou an sitou m pran, men ou kòmanse ap ban m ide. Pran jou an, jou anvan, jou a, jou aprè a. On ne sait jamais. Enpòtan. On ne sait jamais. Bon, pandan n ap pale de sa, ann pale de presyon sosyal ki genyen kounye a. M sipoze ke yo di w, ah, Melissa, nan bagay fè biznis sa, bagay sa, ou pa pral gen tan pou marye, pou gen timoun, pou sesi, pou sela, e vi w pa ka karyè sèlman. Kòman w jere sa? Wi, sa. Kòman w jere sa? E an menm tan, ki konsèy ou ka bay yon fi ki nan pozisyon sa? M panse youn nan bagay m aprann, se ke an menm tan, se pa ke m pa vle sezon sa non, e m ap tann e m ap byen kontan lè sezon sa rive, sezon fanmi, etsetera. Kounye a ke m nan sezon kote ke m pi lib, je rachète le temps. Se yon opòtinite ke l ye, m pa wè l kòmsi se yon sezon d'attente, kòmsi w ap tann yon bagay. Non, se yon sezon kote ke w ap plante. Epi w ap tann rekòlt. Yeah. E youn nan bagay ki vrèman, sitou ke le fèt ke nou vin ap fè Karas Ayiti, gen anpil bagay ke petèt, se pa kòmsi, jan m di w lan, se pa yon bagay, lè vizyon vin vini, epi m di, ok, fò m fè l, men se pa yon bagay ki te nan plan, dizon, plan de 5 ans ou de 10 ans. Kounye a, lè l vin vini, m di, ok, dakò, les choses ont changé, on va avec ça, ok. Kounye a, kòm n ap, ok, n ap bati sa, ann bati l byen, ann, jan nou di, ann rachte le temps, ok. Presyon yo, lè sa, lè lòt sezon vini, n a jere l. N a pale de sa. N a pale de sa. Men kòm nou nan sezon sa, m panse si gen yon bagay ke m aprann e ke m ankouraje lòt jèn fi tou, se pa nesesèman, si pa egzanp ou gen dezi pou gen fanmi, pou fonde yon fwaye, etsetera, lè lè an vini, w ap, premyèman, si w ap bati yon bagay, sitou pou biznis, anpil fwa, nou bati yon segonn karyè oubyen yon karyè kote ke w ap, les heures sont plus longues, les jours sont plus, non, si w ap bati yon biznis, w ap mete des structures en place. Pou ke lè ke, kòmsi se yon lòt sezon, biznis lan pa repoze sou ou menm. Donk, se pa ou ki gen tout chapo nan biznis lan, w ap travay pou ouvri chak maten ak kle w, wi. Se yon epòk se te mwen, erezman se pa mwen ankò. Men, Donk se nan sezon sa ke m ye kote ke m ap eseye mete de estrikti an plas e kreye de estrikti kote ke m ap kreye yon bagay a part entière ki pa mwen menm, kote ke si m travay ladan, si m pa travay ladan, l ap toujou bay menm rezilta. L ap kapab egziste, l ap kontinye sèvi lòt moun, l ap kontinye fè enpak ke l gen pou l fè a. Donk, m te ka di premye bagay lan se vrèman racheter le temps. Sezon, si w poko nan sezon fanmi, itilize tan kote ke ou pi lib lan pou kreye sa w ap kreye a, pou bati sa w ap bati an. E lè w ap bati l tou, pa just bati yon lòt, yon segond karyè oubyen, men bati yon bagay avèk de fondasyon solid pou ke lè ke ou ta deside, e pa menm lè ke w ap deside, w ap konstwi yon biznis, donk at some point, fòk ou ka... Fòk li rann li endepandan. E gen yon, donk, bati l nan sans sa olye pou w ap bati l otou de ou menm. M panse ke se erè sa anpil antreprenè fè. Sitou ke yo dèfwa petèt twouve yo nan yon sitiyasyon kote yo pa ka fè lòt moun konfyans, yo panse ke si yo mete yon moun jere pou yo, moun yo ap vòlè yo, oubyen moun nan ap mal jere, oubyen ke moun nan p ap bay menm akèy ke yo menm yo bay anplwaye. Nan travay mwen, pa rapò a travay ke Citadelle Haïti fè, sitou avèk antreprenè yo, nou toujou di yo sa, bagay la ka nan tèt ou, men ou pa ka mennen l. Sètadi, fòk ou konn kijan pou pataje vizyon sa a avèk lòt moun, ok? E pou konn kijan pou chwazi alye w tou, pou si gen yon pwoblèm, e fòk ou konn kiyès ki ka, ou fin bay ide a, ki ka kouri avè l pou mennen l nan pwen ke ou bezwen an. Se tankou yon coach, w ap seleksyone yon ekip, ou seleksyone bon jwè pou ke ekip lan ka jwe. Se pa ou pou al vin jwe. Pou monte teren. Se pou sa tout abit, tout abit coach t ap nan kont. Nou dakò. M pa gad foutbòl, donk m espere m byen di sa m di a. Tout abit ak coach t ap nan zen. Nou dakò sa. Ok, sa, e m konprann vle monte teren an. Paske te gon epòk, m te konn ap coach ekip, ekip non, ekip baskèt legliz mwen an. Oh, ou jwe baskèt! Wi, m te jwe lekòl. Se bon a savoir. Pa gen kèk ekip, non, nou pa okouran si gen kèk ekip. Melissa ta anvi pataje kèk eksperyans. Non, ok, dakò. Nou kite sa. Men, lè w ap coach ekip la, ou anvi monte sou teren an, paske ou anvi, kòmsi ou di, yo, kot sa m ka fè la? Donk, m konprann sansasyon. Men, a la fen de la journée, fò w ka fè yo konfyans jodi an. E fò, pou w ka fè yon moun konfyans, sa vle di ke fò w kapab seleksyone jwè de konfyans depi le début. Avèk talan espesifik w ap chèche a, ekspertiz ke w bezwen an. Yeah. E se nan E se yon bagay ke m vrèman, m vin ap dekouvri, m vin ap vrèman renmen nan ka sa, kòmsi ekip nou an, chak ponpyon, chak jwè, kòmsi ki vin ap rantre nan ekip lan, w ap wè kòmsi de moun ki care pou, kòmsi menm jan n ap kreye yon kilti kote ke nou vrèman care pou kliyan yo, nou vrèman care pou sèvis ke n ap bay lan, kòmsi, e lè m ap gade, epi m ap gade kijan ke tèl moun ap, l ap ale au-delà de sa ke petèt nou te ka atann, just paske yo vle sèvi kliyan an, ki gen sousi an, di, wow, jodi a byen jwe. Yes! Sa se yon fyète, sa se yon gran fyète ke m panse tout moun ki lidè genyen. Ok, lè yo wè ke, kèt, jwè m nan solid. Jwè m nan solid. Sa se yon gwo fyète. Melissa, ann pale de yon lòt bagay. Ann di ke gon bèl ti videyo ke w te poste, paske mwen m di w sa, m veye Instagram ou an. Gon bèl ti videyo ou te poste, ou t ap pale de yon kontra ke w te dwe gen avèk yon moun epi w di moun nan, nah, li kòmsi nan, kòmsi, sa k te pase? Sa k te pase? Sa yo fè w? Ou mèt di nou, sa yo fè w? Sa yo fè w? N ap amenaje kay sa, kay la, eksetera. Nou, m kwè m te nan debi, premye faz. Epi n ap amenaje, epi m ap chèche bòs pou m travay avè yo. Kon premye bòs, yo rekòmande m li, yo ba m nimewo l, m rele l pou m ka pran randevou avè l, pou nou pale sou pwojè a, eksetera. M rele bòs lan, premyèman, jan l reponn telefòn nan, jan n ap entèraji, se kòmsi, se silvouplè vini, epi, Kòmsi jan l ap, m pa konn si se vwa m ki piti, si se, m pa konn sa l te ye a. Non, ou gon vwa de fiyèt. Bon, wi, nou dakò. Nou dakò. Men kanmenm, men kanmenm, men kanmenm. Se yon djòb bagay sa yo, kèlkeswa sa l ye, kèlkeswa moun ki nan telefòn nan, gon jan pou pale avè l. Onètman, aprè konvèsasyon sa, m tèlman santi m malalèz avèk entèraksyon an, m di non, se vre m ap chèche bòs vre, men à refaire. N ap chèche yon lòt, n ap chèche yon lòt, n ap chèche yon lòt moun paske. Li t ap gen anpil pwoblèm avè w. Ou t ap vle sa a ble, li t ap di w non madam se wouj pou l ye. Enben sa, paske w pa konn anyen. M gentan wè, m gentan antisipe. On moun kwè sa. Kounye a nou pral ap fonksyone. M bezwen bagay la tèl jan, jan di w. Moun nan pral di m non se mwen ki konnen, alò se mwen ki kliyan, se mwen k ap peye pou sèvis lan. M gentan wè tout, m gentan fè fim. Wi, non, ou oblije. M di, epi, m di, m al nan, m al jwenn manman m, epi m di, men kisa, men kisa, m di, epi. Kite sa. Kite sa, pitit, kite sa. Kite sa. Epi, m jwenn yon lòt bòs, nou byen jere afè nou. Byen swa. Nou byen swa, travay la byen fèt. Okontrè, yon bòs byen janti, byen kalm, ki pa nan pale anpil. Li vin fè travay li, peye, fini, ale. Fini, ale, ale, that's it, ale. E te gon lòt bòs ou, yon lòt, kòmsi m fè yon lòt eksperyans, bon, bòs sa menm vin, yon bòs, premyèman, li, e se sa, se nan kesyon respè a. O final, se respè a m ap chèche. M pa vle kolabore avèk yon moun m pa santi ke moun nan respekte m. Ke se swa respekte m paske se mwen fi, ke se swa respekte m paske mwen M panse se yon afè de rapò imen. Ekout, se imen, ok? M pa fè w anyen, m pa wè pou ki rezon ou pale lèd avè m. Bazik. Senp. N ap travay ansanm, n ap kolabore ansanm, respè a se li ki fondasyon. Si pa ka gen respè a, m gentan wè ke, e travay lan deja se yon travay ki stresan, Amenajman stresan. Anpil, anpil. Talè la, ou chwazi yon tab ki pran twòp espas, ou oblije ap reflechi, ok, n ap retire tab sa, n ap pran ti piti. Ya, ya. Anpil. M tèlman pase strès. Nou fin fè tout bagay nèt. Bon, se seramik ki monte. Ok. M di bon. Eben ok, yo vin pou mwen. Donk, amenajman, travay lan stresan deja. E kenpòt lòt travay lan tou. Li stresan deja. Kounye a pou ap ajoute. Gen de bagay m pa kontwole, m pa ka kontwole seramik k ap leve, m pa ka kontwole e priz ki deside pa mache oubyen kouran ki deside pa vle rantre nan kay la. M pa ka kontwole bagay sa yo, men m ka kontwole kiyès, avèk kiyès m ap kolabore. Si m konnen m ka kontwole sa, m konnen ke ok m ap pran yon moun, m konnen se yon moun ki respekte m, ki respekte travay la, ki valorize sa ke n ap fè a, e te gen yon bòs pent nou te pran, ki tèlman byen jere nou, ki fè odela de sa ke kòmsi nou te mande. Okontrè, ki konn menm vin ap pase pou l tcheke, lè e pa travay li fini. Se pa kon ti dwèt sal. Ki retouch pou l fè, ki bagay pou l fè. Oubyen, menm de bagay yon lòt bòs ta sipoze fè, li wè sa pa. Sa, se de moun ki ap travay avèk ekselans, ki gen menm valè. Non sèlman ki gen respè a, wi, pou ou, men, an plis de sa, ki pataje valè ekselans la. Jisteman. E se avèk moun sa yo m vle kolabore, m pa sou kolabore avèk tèt fè mal ditou. Bon, jan mwen t ap di w off camera, m kwaze yon moun mizojin. Bon, pou moun ki pa konnen, mizojin se vrèman yon èt imen ki pa bay fi ni enpòtans, ni valè, ki pa panse ke yo vo plis ke anvlòp kòporèl la. Ok? Donk, nou ka Google li si nou vle, e gade tout egzanp de èt imen ki egziste, de seri de gran politisyen ki se de moun ki mizojin. N al fè vizit teren, Okay, mwen menm avèk yon kòlèg mwen, donk de fi. Epi, bòs mwen pa t la. Li di ke, oh, apre sa fò, bon, sa k ap fèt la, se yon bagay konsa, konsa, paske apre sa, bòs ou ap vini. M di, bòs mwen ap vini, wi, pou dezyèm faz. Li di m, non, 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 fò nou refè vizit la. M di, non! Sa ye, se yon vizit nou fè. Bòs mwen pa etidye bagay sa pou l ta konn egzakteman kisa sa ye. E alepòk, se te sou domèn asenisman. Kòlèg mwen an etidye jeni sivil. Sa vle di, li konn sa l ye. Ok? Okontrè, se petèt sa bòs mwen voye l plis, paske rapò la pi byen etabli. Non, li di ke sa se kòmsi, kòm se medam yo ou voye, lè ou menm ou vle ke travay la kòmanse, wa vin fè vizit la. Mwen se konsa m konprann li klè. Donk, efektivman, mwen menm m rele bòs mwen telefòn, m di l sa, li di, oh non, misye vrèman ap derespekte nou, li pa posib pou yon bagay pase konsa. E anplis de sa, il a précisé, ah mon boss, ou pa ka pran des employés juniors pou vin fè yon travay konsa. Bòs mwen di, oh, m panse ke sa son sin pou n met sa la. M panse se youn nan bagay ke kòm lidè, fò pare pou fè, defann enterè ekip ou lè moun eksteryè ap derespekte yo. E sa te byen fè m mal. Se te yon pwojè nou te byen enterese avè l, men bon, le type, m panse m fè a goch, li fè a dwat. C'est mieux pour tout le monde, tout est bien qui finit bien. Paske moun sa yo, m twouve ke yo vrèman trè konplike pou travay avè yo, yo p ap gen pasyans pou ou, yo p ap gen respè pou ou, e travay la p ap byen abouti. Ok? Nou pale anpil, Melissa. Ou sonje nou te di ke, kòmsi, ou sonje moun kle yo ap di nou fò podcast la dire tan minit, bagay sa yo? Ya, sa n ap fè? N ap fini? Ben wi. N ap voye nou ale, n ap ale. Nou pral lakay nou. Nou pral lakay nou. Men nou pa prale san n pa bay moun yo yon konsèy. Kòmsi, medam aktyèlman yo ki vle antre nan domèn biznis lan, ki pa menm wè wout ke petèt ou te wè, ki pa tonbe sou opòtinite ke petèt ou te tonbe, kisa w anvi di yo? M ta di gen 2 a 3 bagay m t ap di. Premye bagay lan, fòk ou gen rezon ki motive w lan, fòk li pi si, pi ankre ke yon senp bagay. Fò motivasyon, sa k motive w pou fè, pou rantre nan biznis, sitou nan, premyèman, biznis an jeneral difisil. Anpil. Biznis an Ayiti, ankò plis. Nou miltipliye l pa 3. Eksponansyèl. X eksponan 3. Ok. Donk, fòk sa ki motive w lan, fòk li solid. Paske se pa si ou pral dekouraje, ou pral dekouraje. Se rezon sa ki pral fè w kontinye lè ou dekouraje. Paske w ap dekouraje kanmenm. Klè. Kanmenm. W ap dekouraje pandan w ap kòmanse, anvan w kòmanse, E pandan w ladan. Pandan w ladan nan, ou nan diferan sezon, sa ka rive. Donk, premye bagay lan, se rezon motivasyon, vizyon w genyen an, misyon w genyen an, fòk li klè nan tèt ou e fòk li ankre nan bagay ki solid. Dezyèm bagay lan, m te ka di, se ke fò w pa pè pèdi. Gen yon, m te ka di yon sòt de pwovèb an anglè, scared money don't make money. E lè w pè fè, lè w pè depanse, lajan ki fè, moun ki pè depanse oubyen p ap ka fè lajan. Sa se si. E se pa sèlman lajan, e gen, w ap depanse nan tan, nan enèji, nan resous, nan, e menm nan, m te ka di nan, e repitasyon nan sans. Pa egzanp, mwen la, nan podcast lan, men m pa konnen si kara sa se 2 mwa l ap fè, si se 3 zan l ap fè, si l ap fè fen ane an, si l ap fè 6 an, si l ap fè dè e dè zane. Men, Non, nou swete l dè e dè zane, ok? Of course, n ap travay pou sa. Yes, yes. Men, mwen te rive nan yon pwen kote ke se sa ki te vrèman ede m. Kote ke si ta gen yon bagay ki rive jodi a, epi m pèdi tout sa ke mwen envesti nan karyè sa, m ap ok. Ou p ap regrèt. Non sèlman m p ap regrèt, men tou m te, jan m te di nou an, m te kite l nan men Bondye. So, si li di se 3 mwa n ap fè, nou fè 3 mwa. Si se 1 an, n ap fè l. Men sa k pi enpòtan se ke mwen avanse avèk vizyon e misyon ki nan tèt mwen an ke. E se an leadership rantre, se sa, ou gen yon bagay nan tèt ou, yon vizyon, epi ou travay pou egzekite vizyon an. Sa k rive, le parcours, les péripéties, et cetera, sa fè pati de la vie, men ou avanse. Nan peyi an, nou, nou gon, alò, sikonstans yo fè ke nou, se kòmsi nou sou standby. Nou toujou sou standby, nou pa konn si pou nou avanse, si pou nou rekile. Si w pa konn poukisa w ta, si w gon pwojè ou pa konn poukisa w vle avanse, si w vle avanse, eksetera, kontinye reflechi pou ke vizyon an klè, pou ke motivasyon an klè, pou ke lè ke sa klè, kounya w avanse. Paske bon, nou la, se swa la, swa pa la. Kòm nou la, ann avanse. Ann avanse, ann fè sa n ap fè a. Epi, m te ka di twazyèm bagay, se youn nan bagay ke m aprann, diferans ant lafwa e bòn jerans. Gen de bagay mwen pa kontwole. E mwen ap aprann, paske m pa fò ladan, m poko pran mastè ni doktora ladan, men m ap aprann pou bagay ke m pa kontwole yo, m just remèt yo bay Bondye. M konnen ke m pa gen pou m, se yo ki an jeneral ki kreye anksyete lakay nou, ki kreye estrès. M pa kontwole si gen sezon siklonik. M pa kontwole si y ap vin kraze biznis lan. M pa kontwole, jan nou di an, si seramik la ap leve. M pa kontwole bagay sa yo. Si priz yo ap mache. Non. Paske ou fè bagay la, fòk li mache. Donk, sa m pa kontwole yo, kite yo. Sa m kontwole yo, kounya, se bòn jerans. E nou gen anpil pwoblèm bòn jerans nan peyi an, nan biznis yo, nan enstitisyon yo. Gen, kèlkeswa sa w gen pou kontwole, keseswa ou anplwaye, ou gen biznis, ou antreprenè, ou etidyan, whatever sa l ye a, jere sa w gen pou jere an byen. Jere sa yo ba w, sa w kontwole a, sa ou gen pou fè a, jere l byen. Gen yon antreprenè ke mwen swiv sou Instagram anpil, ki ban m anpil enspirasyon. Youn nan bagay li toujou ap di, l'excellence c'est le minimum. Yeah. E vrèman vre, fwi de travay li e sa ke li akonpli, bagay li yo toujou swa. E se youn nan bagay ke mwen ap aprann, kòmsi mwen ap pataje avèk ekip lan, nou pale de sa anpil, e ke pèsonèlman mwen, e mwen genyen tou nan sans ke sa ke mwen gen pou m kontwole an, mwen fè l byen, mwen fè l avèk ekselans otan ke posib. Tout sa ki depann de mwen. Sa, se vre ke gen pwokrastinasyon ki konn vini, e gen fason pou jere sa yo, men tout sa ke m ap aprann, jan m di an, m poko gen mastè ladan, ni doktora. W ap vini, w ap vini. Sa ke m gen pou m fè a, m eseye fè l avè, e jere byen, paske a la fin de la journée, lè, m vle ke kòmsi lè lavi m, nan fen vi m, oubyen kèlkeswa nan fen sezon sa. Ou fè yon ti bak epi w di ok. Epi si m ap gade yon bagay, pou m pa di, oh sa pa t byen pase paske m t ap fè parès. Oubyen sa pa byen pase paske m te gen yon bagay pou m fè, epi m pa fè l. Lè w ap gade avèk rekil, ou pa vle gen regrè. Se sa sitou. Kòmsi lè w fin fè tout sa w ap fè, ou fè yon step back epi w di ok, m fyè de sa. Paske m te bay tèt mwen pou sa. Yeah. Sa m panse ke se ekstrèmman enpòtan. Se de trè bon konsèy, Melissa, mèsi. Fò n fini. Wi. Domaj. Malerezman. M gen enpresyon nou pral fè yon podcast pou nou, pou kont nou, pou nou ka bay rès. Yes! Ok! Donk, m t ap renmen ke ou kite nou avèk yon konklizyon enspiran, yon bagay kòmsi. Kanmenm presyon. Ok, ban m kòmanse, ban m kòmanse. Ok. Kòmanse pou ou? Wi, ok. Yè m tonbe sou yon ti bagay Instagram ki di ke medam yo dwe aji tankou fi k ap ankouraje lòt fi. Tankou fi k ap ouvè opòtinite pou lòt fi. Tankou fi ki k ap menm oze fè de moun ki se de enkoni konpliman. Kòmsi si yo wè cheve yo bèl, si yo wè yo byen abiye, kòmsi ou pa bezwen konn moun nan. Gen de ti jès ou rive fè kòm fi ou chanje jounen yon moun. Donk, m panse ke se youn nan bagay ke nou pa fè, nou plis gen tandans lè ke de fi yon kote se konpetisyon. Konpetisyon an. Nou pa bezwen sa. M panse yo trete nou yon ti jan avèk anpil, m kapab di, mekontantman deja, nou pa oblije ajoute sa nan lavi nou. Yeah. Donk, se vrèman sa. Mete nou dan de pozisyon pou nou enspiran pou lòt moun, kòmsi pou nou se de modèl de lòt ti jèn fi k ap gade, lòt ekolye k ap gade, menm gason tou k ap gade ki di, kòm fi, yo kòman de di sa, pou yon fi entèl kondwi byen wi. Antouka, pou nenpòt moun ki gade ki di ok, se yon èt imen, fanm ki reyalize tèl bagay, e m ka gen fyète sou sa, m pran sa kòm modèl. Yeah. Si yon bagay m te ka kite tou, se pa pè, pa pè just aji antanke fi. Kèlkeswa e trè de karaktè oubyen bagay yo te ka di ki se yon feblès oubyen ki, ah, se trop femme de faire telle ou telle chose, et cetera. Fè biznis antanke fi. Fè travay antanke fi. Leadership ou, konstwi leadership ou antanke fi. Ou pa oblije fè l tankou yo menm yo fè l. Ou pa oblije fè l tankou yon lòt moun. E menm tankou yon lòt fi fè l. Nou pa gen menm pèsonalite, nou pa gen menm, e gen moun ki gen dwa di, oh wi, ou twò dou, bagay sa yo. Sa se mwen. E m ap chwazi kontinye mwen menm. E donk, si yon bagay ki ap vrèman fè w ale lwen, se kontinye rete ou menm, pa eseye yon lòt moun, e konstwi ke se swa leadership ou pwojè ou sa w gen pou fè, konstwi l antanke ou menm. Avèk epis pa w, avèk sòs pa w, avèk tout ou menm. Yeah. Nou pa bezwen ankò, non? Non? Lage, kot mic la? Mèsi tout moun, mèsi anpil pou atansyon nou ke nou pral bay a podcast sa. E Melissa, mèsi, m te trè kontan pataje plato a avè w. M ap sonje ke m just debake kay a sa, lè yo di m se avè w, m di ok, m ap just debake kay a sa, epi m pral rankontre w. Epi, voilà. Nou chita sou kape a, oui, le canapé d'Instagram, voilà, c'est le canapé d'Instagram, ok, epi nou di, ok, sa mache. Yeah. Antouka, mèsi anpil, m te kontan genyen w avèk, m te kontan genyen w sou plato a, e mwen panse ke, m panse Kle fè yon pi bon podcast ke sa. Non? Non? Bon, konnen. N a suiv rès la. N a gade. Ok? Mèsi anpil, e m swete tout moun yo pase yon bon jounen, bòn sware, e toujou kontinye suiv Kle sou tout rezo sosyo l yo, e sou Spotify, n ap jwenn podcast sa an audio. Mèsi tout moun. Bye.